Vandredi 21 mas 2025, n ap fè yon ti pale sou sitiyasyon peyi an. M ap kòmanse pa kesyon sekretè deta a la sekirite piblik lan, mesye Mario Andresol. Mario Andresol te bay rezilta sou prezidan René Préval. Men sa anpil moun pa t konprann ou pa t konnen, ni Mario Andresol, ni Paul Antoine Bien-Aimé kòm minis enteryè, te bay rezilta, se pa rapò avèk ekip ki te akonpanye yo. Pou tou de moun sa yo, yo te genyen sektè prive René Préval la te kanpe avèk ni Mario Andresol, ni Paul Antoine Bien-Aimé. Sektè popilè René Préval lan te nan do nèg yo. Sektè peyizan René Préval la te nan do nèg yo. E Paul Antoine te genyen mwayen pou l travay avèk kolektivite an. Sa te pèmèt ke tou lè de mesye yo genyen opòtinite pou bay rezilta. Men jodi an, ou genyen on premye minis on bò, on CPT on lòt bò, on direktè jeneral lapolis non syèl pou kont li. Kidonk, ou wè prezidan an l ap monte desann pou kont li san l pa gen okenn minis avè l. Prezidan an ap monte desann pou kont li san pa gen okenn sekretè deta avè l. Ki rezilta n ap atann pou ke ni premye minis, ni direktè jeneral, ni minis bay si pa gen koezyon anndan Leta? Nou, o nivo sektè peyizan popilè ayisyen, nou mande fòk genyen koezyon nan Leta a pou diminye pwoblèm ki ap travèse tout pèp ayisyen an, ke se swa o nivo òganizasyon popilè, òganizasyon peyizan e moun ki nan aktivite pwofesyonèl yo. Sitiyasyon an difisil anpil epi chaje divizyon. Pou m tounen sou kesyon Mario Andresol lan, lè Mario Andresol te direktè jeneral lapolis sou prezidan Préval, Mario Andresol pa t pou kont li. M ap repete ankò. Li te gen sektè prive Préval la ki te akonpanye l, li te gen sektè popilè Préval lan ki te akonpanye l, li te gen sektè peyizan Préval lan ki te akonpanye l, e l te gen tout manm gouvènman an ki t ap sipòte aksyon l ap fè yo pou te pèmèt ke te vin gen sekirite. An nou di jodi an, si ou mete Mario Andresol pou kont li yon kote, ou pa ba l kòb, ou pa ba l mwayen, li pa gen moun avè l, ki rezilta l pral bay? Si w mete Paul Antoine yon kote pou kont li, Paul Antoine pou kont li, e li pa gen kolektivite, li pa gen kòb, li pa gen pou li aji avèk kazèk, azèk, delege de vil, majistra, kisa Paul Antoine ka fè? Anyen. Si Didier pou kont li, prezidan yon bò, premye prezidan tout CPT yo yon bò, tout se bri k ap kouri, manifestasyon ap òganize, kisa l pral bay? Anyen. Si Fritz Jean, Fritz Jean li menm, li pou kont li, li kwè ke l ka fè tout bagay pou kont li paske se li k ap kowòdone CPT a jodi an, ebyen nou pral gade, pèp ayisyen ap kontinye nan pwoblèm e pa bliye ke plizyè fwa ke m monte videyo, mwen anonse de siklòn politik, de siklòn politik, e se nan wout la nou ye chak jou pi plis. Mwen mande, petèt ke reprezantan sektè peyizan popilè ayisyen, pou ke moun ki ap dirije peyi yo chita ansanm pou yo mete enterè pèp ayisyen an devan e pou yo mete enterè pèsonèl yo de kote. Mèsi, René Mon Plaisir, sektè peyizan popilè ayisyen depi depatman Sidès peyi an, Tyòt.